Bonjour, bonsoir, amis fidèles et super branchés et Machann Zen Promo. E se yon plezi e pou nou tounen e sou panèl la ankò pou nou vin pote emisyon pa w la lakay ou. E sijè nou genyen e pou jodi a se ou twò prese. Yon trè bèl sijè ki se ou twò prese. E kote nou tire e sijè sa se nan liv Jan chapitre 2 e vèsè 3 a 4. Jan chapitre 2 vèsè 3 a 4 e li di konsa, Rive yon lè, pa t gen diven ankò. Manman Jezi di l konsa, Yo pa gen diven non ankò non. Jezi reponn li, Nan ki sa mwen ye avèk ou madanm? Lè pa m nan poko rive. E ban m reli ankò. Jan 2, vèsè 3 a 4. Rive yon lè, pa t gen diven ankò. Manman Jezi di l konsa, Yo pa gen diven ankò non. Jezi reponn li, Nan ki sa mwen ye avèk ou, madanm? Lè pa m nan poko rive. Se yon trè bèl sijè e nou pral e men byen ke nou pa nou pa nou pa gen ase de tan e men n ap di e sa e tan an pèmèt nou, sa Dye pèmèt nou pou n di. E an pasan, nou salye tout sipè branche yo, tout moun ki rete fidèl e ki pa janm lage, ki toujou kite yon kòmantè. E se yon plezi. E ke Bondye pa sispann vide gras li e sou nou chak. E pa bliye tou m jwenn anpil zanmi e ki di m yo pa konn kòman pou yo abòne e anpil zanmi di m tou yo abòne men se like yo like yo pa abòne. Gen like gen abòne. Ou dwe like, ou dwe abòne, ou dwe pataje. E se sa. Lè w like se kote w wè ki gen ti pous la. Ou peze ti pous la, sa vle di ou like, men ou pa abòne. Lè pou w abòne, lè w fin peze ti pous la, w ap wè adwat, adwat w ap wè yon ti ekriti wouj oubyen nwa, w ap wè l make s'abonner. Tou depan nan lang telefòn ou ye a, w ap wè l make s'abonner. W ap peze sou ti ekriti ki adwat la, bò videyo a. W ap peze sou ti ekriti a, epi w ap wè yon ti klòch monte. Lè ti klòch la monte, w ap repeze e ti klòch la ankò. W ap peze e gon ti siy ki fèt tankou yon ti flèch, w ap peze l ki bò ti klòch la. Lè w fin peze ti siy sa, l ap ba w plizyè ti klòch. Epi w ap peze dwèt ou sou premye klòch ki anlè w ki gen de ti zòrèy la. Se lè sa ou abòne. Konsa w ap kapab jwenn tout videyo nou tou. E si ou ta wè w ap gade videyo yo, ou wè gen ti reklam k ap pase sou li, ti anons e YouTube ap pase lòt mizik, e sa pa deranje ou, ou mèt kite l pase, okontrè se trè byen. Lè w wè anons lan, ou kite tout anons lan fin pase, apre sa ou li videyo a. Se vrèman enpòtan. E mwen konte sou nou, mwen konte sou sajès nou, e ke Bondye beni nou. E m priye an gras ke benediksyon Bondye a vide sou chak grenn e sipè branche tankou grenn lapli. Ok, tankou grenn lapli. E nou pa gen anpil tan, ann rantre trè brèf e nan e sijè nou gen jodi a, ki se Ou twò prese. Ou twò prese. E nou jwenn tèks la, se nan Jan chapitre 3, Jan chapitre 2 e le vèsè 3 a 4. E li di, rive yon lè, pa t gen diven ankò. E manman Jezi di Jezi konsa, e yo pa gen diven ankò non. Jezi reponn manman li, li di, Nan kisa mwen ye avèk ou madanm? Lè pa m nan poko rive. E se yon trè bèl sijè. E nou konnen e Labib rakonte nou istwa a, se nan liv Jan e chapitre 2 a. E Labib rakonte nou istwa, te gen yon nòs, yon maryaj ki t ap fèt nan lavil Kana e nan peyi Galile. Men yo te envite Jezi, yo te envite manman Jezi, e disip yo, yo te la tou. E vin rive yon lè, diven an fini. E pandan diven an fini, e manman Jezi ale, lefètke l konn kiyès Jezi ye, li konn Jezi, li konn tout sa Jezi ka fè, li al rele Jezi. Ou wè lè yon moun konn sa w ka fè, li bay sa w ka fè a anpil valè. Lè yon moun konnen se ou ki ka depane l, li rele w a nenpòt moman l gon pwoblèm li rele w. Gon lòt moun ki gon pwoblèm l ap rele w. Ebyen, manman Jezi te konnen sa, li konn kisa Jezi ye, li konn kisa Jezi ka fè. E te gen pàn diven, e manman Jezi di Jezi, e nou gen yon pwoblèm diven, e diven an fini, e premye diven ki te la, e tout moun yo, e yo bwè, e gen moun ki pa gen ase, ki pa gen diven ankò, diven an pa t ase, e Jezi wè kisa w ka fè pou nou. E finalman, Jezi pral reponn manman l, li pral di, Madanm, nan kisa m ye avè w? E sa w gen w prese konsa, ou twò prese, lè pa m nan poko rive. Lè pa m nan poko rive. Se yon trè bèl istwa, se yon trè bèl sijè kote nou di e ou twò prese. E se Labib ki di l, e ou twò prese. Gen bagay, gen moman w ap travèse, gen moman w ap travèse, e pa kouri al fè sa w pa t dwe fè, e pa kouri antre. Gen bagay ou wè w ap travèse, se plan Bondye. Bondye gon plan sou lavi w. Gon egzamen Bondye ap pase w, ou pa dwe twò prese nan egzamen an. Fò w pase egzamen an. Men dèfwa nou konn twò prese, dèfwa nou konn pa ka tann. E sa w tande a, e nou fè dezòd, nou fè dega. Nou fè anpil dega akoz nou pa ka tann. E li enpòtan maten an, aprè midi a, pou m di w ou twò prese. Ou konprann, se sijè sa ki se ou twò prese. Lè w pale de yon moun prese, se yon moun ki pa ka tann. Moun nan, li gon anvi pou l ta fè sa. E gon pwovèb ayisyen ki di, twò prese pa fè je w louvri. E souvan m panse nou anpil tande pou e pwovèb sa ki di twò prese pa fè je w louvri. E dèfwa gen sitiyasyon w twouve w, ou konn gon maladi, ou konn gon tèt fè mal, ou konn gon doulè atwòs. Doulè sa li fatige w, l ap manje w. Dèfwa w rele ouvriye, ou rele lidè yo vin priye avèk ou, ou nan jèn, ou tout kote, men feblès, twò prese, twò prese, ou twò prese, dèfwa w di bon se deyò a pou jwenn solisyon an, e ou prale deyò a, si w pa ale w ap voye moun pou ou, men youn nan bagay ou bliye, ou bliye si Jezi la, ou bliye si Jezi ka fè tout bagay. Ou bliye si Jezi konn fè tout bagay. Ou bliye kisa Jezi ka fè. E yo rakonte nou istwa yon nonm ki fè 38 an devan pisin nan. E tout maladi ki te la, chak pisin nan ajite, yo lage kò yo, yo geri. Men li menm, avèk pasyans, li pa t kapab, men l t ap tann Jezi. E lè Jezi te pase, m pa kwè gon gerizon k te ka geri l ke Jezi Kris. M pa wè, m pa kwè gon gerizon k te pi efikas ke gerizon Jezi Kris la. E finalman, li te di nonm nan leve pran nat ou, mache. E se pou m di w, gen moman w ap travèse, gen moman, gen de moman difisil w ap travèse, e tann Bondye. Pa kouri. Dèfwa, kay la konn pa ka peye, pa gen travay. Dèfwa, timoun yo sou kont ou, lekòl sou kont ou, fanmi sou kont ou. E pa twò prese. Pa twò prese, tann Bondye. Kominike avèk Bondye. Sa k fè Jezi di, rele m a, rele, y a ouvri. Frape, y a ouvri. Rele, y ap reponn. E y ap sèvi w. Li enpòtan pou m di w, tann Jezi, pa twò prese nan sa ou ye a. Gen de moman tristès lavi, gen de moman imilyasyon lavi vle fè w fè bak, imilyasyon lavi vle fè w abandone. Gen moun se yon imilyasyon ki voye l kote l ye a. Gen moun se yon imilyasyon ki retire l anndan legliz. Gen moun se yon imilyasyon ki fè l nan pozisyon li a. Gen moun yo abandone. Gen moun depi lè fanmi y an fin pati a, fanmi an bliye yo. Gen moun ki kotize lajan pou ede yon frè pati, yon sè pati. Li depanse tout li menm pou l voye frè a pati, yon sè pati, yon fanmi pati. E lè moun nan rive, moun nan bliye si l te egziste. Menm kòb la, l p ap remèt li. E gen yon istwa, e yon zanmi, yon konfrè t ap ban mwen. E gen yon zanmi ki prale, ki jwenn posiblite pou l ale Etazini. Lè a rive, l pa gen kòb. E li degaje l, li bay zanmi an 20 000 peso. E 20 000 peso a, alò 20 000 peso a pa t sifi. Lè l wè 20 000 peso a pa sifi, li rele yon lòt pwòch, li di, men nou gon moun pa nou k ap pati, se fanmi nou l ye. E nou pa vle l rate vwayaj la, e misye ap kriye, li pa vle pèdi vwayaj la. E lè yo fon, kòman yo rele sa, yo met ansanm, yo wè sa yo fè, epi yo fè misye pati. E lè l rive, lè misye rive laba, misye ap kouri sou plizyè ane, menm kontak li koupe avèk moun yo, e jiskaprezan yo pa konn si l egziste. E se pou m montre w, gen moun, gen bagay ou fè pou moun, se paske ou espere kote w voye l la, se pou l ka leve nou. Gen moun yon fanmi fè pati, se pou l ka kontinye ede lòt yo wè si ya retire kò yo. Sitou nou konnen parapò a vi nou, e se pa bagay ki fasil ann Ayiti, e pou wè sa fèt. Dèfwa, lè w ap gade sa yo, dèfwa pwoblèm, tristès vle anvayi w, ou santi dèfwa ou anvi pran lòt desizyon, ou anvi pran lòt oryantasyon. E men youn nan bagay pou m di w, pa twò prese. Nan sa w ye a, gon moun ki k ap ede w. Fanmi an ka bliye w, zanmi an ka lage w, frè w la, papa w, manman w ka lage w, men gon moun ki p ap lage w, se Jezi Kris. Men il sifi ke ou tann li, il sifi ke ou pran pasyans nan sa w ye a. Dèfwa, s on egzamen Bondye ap pase w. Menm jan Jòb, Dye t ap pase Jòb yon egzamen, e Jòb te rete fidèl, Jòb pa t twò prese. Jòb te konnen sa Bondye ka fè, li te gen konfyans. Youn nan bagay ki pou fò, ki pou fè w pa twò prese, se lè w gen konfyans, se lè w gen asirans nan sa w ap sèvi a, se lè w gen asirans nan Jezi Kris. Se lè sa a li enpòtan maten an pou m di w gade lafwa w nan Jezi Kris. Menm jan manman Jezi, li non sèlman l gen lafwa nan Jezi, men l te twò prese. Li pa t janm konnen te gon moman, chak bagay gen lè yo, chak bagay gen tan yo. Menm jan l di sa nan Pwovèb chapitre 16, li di, Pwovèb chapitre 16 vèsè premye, li di, lèzòm fè lide yo nan kè yo, men dènye mo a nan men Bondye. Ou ka fè tout kalite panse, ou ka fè tout kalite rèv, men dènye mo a se nan men Bondye li ye. Dèfwa ou pa konn santi chak 31 desanm, dèfwa gon pakèt deklarasyon w ap fè, w ap di ane sa fò m pwospere, ane sa fò m ale, fò m jwenn viza, ane sa fò m geri, ane sa fò m fè tout sa m gen bezwen. Men gon grenn bagay, a chak fwa w fè deklarasyon sa yo, gon bagay ou pa janm met nan tèt ou, ke Labib di, Jezi di, dènye desizyon an li nan men Bondye. Dènye desizyon an, se vre ou gen plan w, se vre ou gen pwojè pati, se vre ou gen pwojè pou rich, se vre ou gen pwojè pou gen machin, men gon grenn bagay, dènye desizyon an, se li nan men Bondye. Konsilte Bondye. Konsilte Jezi. Menm jan Mari t al konsilte Jezi, men Jezi te di l, dènye desizyon an se nan men m li ye. Dènye desizyon an se nan men Jezi li ye. Li enpòtan maten an pou m di w, nan sa w ye a, nan sa w ye a, ou pa bezwen dekouraje. Nan sa w ye a, ou pa bezwen abandone. Nan sa w ye a, dlo k ap koule nan je w la, dlo k ap koule nan je w la, li gon lè l ap seche. Pa twò prese, pa presipite. Menm lè w wè bagay yo parèt di, Jezi la. Menm lè w wè bagay yo parèt nwa, Jezi la. pa twò prese. Rele l, l ap reponn ou. Rele l, l ap reponn ou. E lè l reponn ou, li gen lè l pou l aji. Li gen moman pou l aji. Li p ap, nan lè ou rele l la, li gen dwa pa aji nan menm moman. Li pa aji nan menm moman nan dosye pa w la. Yon lòt ka rele l, li aji an menm moman. Li aji alenstan menm. Men nan dosye pa w la, nan dosye pa w la, li gon dat li fikse. Li gon dat li fikse. Dèfwa nou pa ka tann. Konsèy mwen maten an, se tann Jezi. Tann Jezi, li la, li p ap abandone. Se li k di sa. Se li k di sa, li rele nou ami, nou se ami de Dieu. Nou se ami de Dieu. Se sa k fè maten an, konsèy mwen pote pou nou nan emisyon an, e se tann Bondye. Tann Bondye. Se jou pa w la k poko rive. Tann jou pa w la. Retire lanbisyon. Dèfwa lanbisyon konn fè nou tiye moun. Dèfwa ou panse lè w tiye moun, se ak zam, lè w pran yon kouto, oubyen lè w pran yon zam. Se pa sèl sa lè w tiye moun nan. Men lè ou montre moun nan ou gen anbisyon, gen move entansyon lakay ou sèlman, lè w montre moun nan ou pa renmen pwogresis li, ou pa renmen jan l ap pwogrese, la ou tiye moun nan. Li enpòtan maten an pou m di w tann Bondye. Nan pwojè w la, timoun yo, souvan nou pa ka fè pitit, nou anndan legliz, nou kite anndan legliz, nou pran remèd bòkò, nou pran tout kalite remèd pou nou pase sou nou, fè bòkò fè nou bwè vye dlo, bagay ki pou ba nou mikwòb anndan nou k pou tiye nou apre kèlke mwa, apre kèlke ane. Se paske nou twò prese. Tann Bondye. Àn pa t ka gen pitit. Men, Bondye te fè gras, li te konsilte Bondye, li te tann Bondye. Èlkana pa t ka gen pitit non. Li pa t ka gen pitit, men li te konsilte Bondye. Maten an, li enpòtan pou m di w, konsilte Bondye nan sa w ye a e aprann tann. Aprann tann. Jezi di Mari, li di manman l, lè pa l la poko rive. Ou menm frè m, m pa bezwen konn nan kisa w ye, m pa konn ki soufrans w ap pran, m pa konn kisa w ap andire, m pa konnen si se travay ou pa travay. Bagay yo ap miltipliye, dèt yo, pwoblèm yo ap miltipliye, lavi ap chifonnen w. Men tann Bondye. Lè lavi a chifonnen w, pa bliye ou gon fè ki ka repase l. L ap repase l, l ap voye l fre, l ap ranje l. Ou on jan vizaj ou te fennen, ou on jan vizaj ou te chifonnen, men gon lè, gon lè, fè a w ap repase a, li pral di sètase. Fè a pral repase chifonnen an, li pral voye vizaj ou nèf. Ou poko wè lè on rad chifonnen, epi lè w ba l on kout fè. Lè w ba l on kout fè, kòm ou wè rad la, e moun k ap repase a se Jezi Kris. Jezi Kris gen pou l repase vizaj ou. Li gen pou l repase l, pou l retire tout pli, pou l retire tout chifonnen, e pou l ba w on bèl eskanp. Pou l ba w on bèl eskanp. Men il sifi ke w tann Bondye. Il sifi ke w tann Bondye nan sa w ye a. M p ap preche w lareziyasyon. M p ap preche w lareziyasyon. M p ap di w pou rete nan sa w ye a. Men, Jezi di, tann li. M pa konnen ou menm. Èske w pa ka tann? M pa konnen ou menm. Èske w santi tout bagay te dwe fèt deja? Men pa bliye, tann Bondye. Se sa k pi enpòtan. Gen moun ki pa ka tann. Demen si Dye ve, bagay la lèd pou yo. Yo pa ka prezante yo nan sosyete a. M sonje m t ap bay yon zanmi yon konsèy, m di l, olye demen si Dye ve ou mouri avan lè w, e ou mouri ou kite non w, ou kite non w, ou kite yon move renome pou fanmi an, ou fè w fè tout vi w ak yon sachè dlo sou tèt ou, men w gen respè. Prefere ou fè tout vi w ak yon sachè dlo sou tèt ou, men w gen respè. Li enpòtan pou m di w sa maten an. Kenbe pye Bondye, pa lage l. Se sèl li k ka ede w nan sa l ye a. E lè w kite Sentespri Bondye k ap dirije w, e ou gen tout, tout posiblite pou tann Jezi. E li di sa nan Galat 5 vèsè 25, li di se Lespri Bondye a ki ba nou lavi. Se pou n kite l dirije lavi nou nan tout bagay. Men frè m, lè se Jezi k ap dirije lavi w, lè se Sentespri k ap dirije lavi w, Ou p ap twò prese non. Pa gen prese pou w non, paske se Sentespri k ap dirije lavi w, w ap tann. Sentespri ba w pasyans. Sentespri ba w sa yo rele pasyans ak lafwa. Li ba w pasyans ak lafwa. Maten an li enpòtan, ou menm k ap tande m, frè m, sè m, kenbe pye Jezi. Kenbe pye Jezi. Pa twò prese. Si w wè zanmi k kote w la twò prese, fè yon ti tape do l. Di l ou twò prese. Se sa m te gen pou m di nou. Se konsèy sa a m te gen pou m pote pou nou jodi a. Ke Bondye beni w. Ke gras li pa janm sispann koule sou lavi w, sou lavi fanmi w, sou lavi pitit ou, sou tout pwojè w yo, dans le nom de Jésus. Mèsi. Pa bliye abòne, pataje.